Emisyon ap gade la granmoun. Te di m ap jwenn nou bann ti vòlè. M pa toujou di nou sa m ap rive sou nou grenn pa youn. Bon mwen tire pou n tire oubyen depoze pou n depoze zam nan. Misye n ap gade la. Misye se li Krisla a granmoun. Krisla. Ou tande pale de misye? E misye Krisla a mon ami. Krisla. Ti vòlè sa zanmi. Wa mechan mechan paw, wa tiyèd moun tiyèd moun paw. Moun kap pozem kesyon si poukisa m pat fèl depi Ayiti. Depi Ayiti, gon nèg, m pa konn si n sonje 2 patnè a, kòman yo rele misye non, e map ba nou non misye, Gaspard Esperance, nèg Fontamara. Misye pat vle wè bandi, misye al nan ponpye a, misye al denonse nèg sa yo frèm, misye depi lèl nan ponpye a granmoun, Nèg yo anrejistre, yo anrejistre vwa misye, yon polisye vòlè anrejistre vwa misye, yon polisye gang anrejistre vwa misye, epi granmoun, misye rive Fontamara, moto k rive avè l la, yo tou fè l moute nan ti bwa y al tiye l, yo fon fòs latrin pou misye epi yo mete misye anndan. Yo rache misye, yo lage misye nan yon tou granmoun. Men poukisa m pa t fè sa depi Ayiti tande, paske m pa t vle nèg yo tou touye m sou plas granmoun. Fò m gentan Ou wè si yo gen pou yo touye m, m ap gentan denonse pi fò e foto yo ap rete la. La l ap rete. Ou wè gran bout zam ki nan men misye? Ou pa wè gwosè bagay ki nan men misye? Bagay sa yo. Doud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 ou. Li menm se Mackendy Sire. Ou konprann pou m pa fè sire. Misye se Mackendy Sire. Sire. Mackendy alyas Mackendy frè Krisla. Dezyèm chèf ti bwa. Ti vòlè. Toujou ti vòlè. Vòlè sa li menm. Ti vòlè sa se li menm ki baton an alyas komisè Blèk. E misye k ap dirije nan Delwi. Sòlda Krisla toujou granmoun. Sòlda Krisla mwen di w toutou. Wou Krisla sòlda ti vòlè. Toujou di nou sa e tripotay wi. Sa se Mateli a patnè l. A patnè l Adly granmoun. E tripotay mwen mwen m ap pale mwen. Ou pa bezwen bat mwen m ap pale. M toujou di nou sa. Ou pa bezwen bat mwen non mwen m ap pale. Sa se Mateli avèk patnè l Erwan Adly, chèf vilay DJ. M ap veye nou lè eleksyon mwen sou M ap veye nou wi, m ap veye nou mwen. E lè eleksyon m pral wè nou. Wè lè eleksyon, wè lè eleksyon, sitou nèg nèg kandida yo fò n al kote yo. Fò n al kote yo. M ap veye, m ap veye nou. Nou tout, tout pati politik yo nèt. Ni phtk, ni lavalas, ni divalyeris, ni pa bezwen konnen sa k konnen chwal, pa konnen gen youn ki chwal la pa ki choublak, ki chodyè, pa konnen yo menm. On pakèt yo ye, men m ap tann nou. Lè eleksyon pral nan bouda, tout bouda nou pral deyò. Nou pral wè. Ret swiv byen mon frè. Gran bòs sa. Konsa l ye. Sa yon monnen ye devan sa yon monnen sa ye. Sa yon monnen ye. Kote li bay monnen la? Sa yo ka bwè ti wonm yo. Aswè la a mele. A mele aswè konpè. Mwen konn kote tout ti vòlè sa yo jwenn pil lajan sa yo lap yap pote la sou wout malpas la granmoun malerèz granmoun kap vin pran machandiz bò isi an la ou konprann sa m di w la kap pase tout mizè nan dwàn nan epi apresa yo pral pran lanmò yo nan men nèg sa yo sou wout malpas la nè nèg sa yo ap opere pou yo pran kòb sa yo nan men nèg nan men moun yo. Jan de malerèz sa yo nèg sa yo fè abiye sa fè mwen menm map denonse nèg yo paske moun sa nèg sa yo nou pa gangstè mesye ou konprann bann vòlè nou ye ti vòlè ti vòlè sal ou konprann sa ka mare w nwa se li menm ki lanmò 100 jou an m wè moun yo toujou pran pòz yo pa sou yo pa konn lanmò 100 jou an sa ka mare w nwa sa ki gen chemizèt blan sou li an kap di A, sa se yon ti mounen li ye. Aswè a rara mele, rara mele. Yon ti mounen. Misye Kwonal la granmoun. Nèg sa yo pa de mò yo pa fè sou wout la. Èske w byen konprann? E lòt la li menm se yon ajanten. Yon ajanten k al nan zòn nan, but m pa fin gen twòp enfòmasyon sou li. M ap jwenn enfòmasyon sou li wi, men ou konn bagay yo. Se chèche pou n chèche. Konprann? Gad vòlè yo byen, figi yo, epi kapte figi yo. Nou konn bagay yo, epi pataje videyo yo tou wi. Se nèg sa yo mechan yo ye, granmoun. Pataje videyo yo pou pèp la gentan wè yo. Moun ki pa vle kwè m, pa kwè m. Èske w byen konprann? Monchè, si w pa vle kwè m, pa kwè m. Lè sa y ap fann tout nan. Gyèt! Timoun yo pa menm di betiz. Ou konprann? Ou konprann sa m di w la? Ou toujou ap di, yo, si w denonse yo, ap riske pou. Ebyen, e moun ki pral ba l pas yo? E moun ki nan geto yo? Vi yo ap riske chak jou a. Bon, mwen menm, chak jou, jou pou m mouri an, Bondye k konnen l. Bon, mwen menm, m riske vi m mwen menm. Ou menm chita la, ret gade yo, k ap fè kaka nan je w. Konsantre kò w pa ap di anyen. Ou p ap riske vi w. Ou p ap riske vi w chak jou nan lari. Oh oh.